Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. E se pou Sentespri, se pou Lespri Senyè Jezi Kris, Lespri Bondye vin pou gide konpreyansyon nou tout, pou n vin pou tounen yon moun ki va soti Bondye, pou nou vin pou pran desizyon nan yon fason kòrèk, e konsekantman ou ap tounen yon moun ki va genyen karaktè Bondye. Konprann sou sa? Ou va soti Bondye vrèman, e ou va genyen yon lavi nouvo, yon lavi 100% nèf. E ou ap sonje ke nou te pale nan dènye fwa, e n ap pale sou tout bagay sa yo, sou tout sa ke Jezi te di. N ap anseye nou, n ap anseye nou sou pawòl Bondye. Prete atansyon. Jezi te di, se pa tout moun k ap plede di m, Mèt, Mèt, ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la. Se konsa, nan mitan tout moun ki k ap di, Mèt, Mèt, se pa tout moun sa yo ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la. E nou genyen yon egzanp, nou genyen yon egzanp ekstraòdinè pou n medite nan tèks biblik konsa. Prete atansyon. Nan menm jan Jezi te di se pa tout moun k ap plede di, Mèt, Mèt, ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la, li te di konsa tou, nan yon fason klè, nan yon fason fò anpil, li te di pou Nikodèm. Èske ou konnen listwa Nikodèm? Chapit 3 nan levanjil Jan ap pale sou Nikodèm. Nikodèm te yon nonm, yon gason ke li te youn nan chèf jwif yo. Li te youn nan chèf jwif yo. Li te yon ofisyèl, li te yon ofisyèl respekte lafwa pèp jwif. Men li te yon nonm sensè. Li te yon gason ki t ap akonpli tout devwa li, respekte lalwa Moyiz. Konprann? Li te yon bon gason. Li te yon mèt fizikman. Li pa t yon sèvitè nan tout fason. Konprann se sa? Li te yon, li pa t yon moun san eksperyans, men nan sans fizik, li te yon mèt, li te yon chèf nan mitan tout lòt jwif. Konprann? Aparantman, li te yon nonm de Dye. Li t ap mache anba relijyon jwif yo. Konprann sou sa? Li t ap genyen yon pozisyon nan mitan Farizeyen. Konprann sou sa? Lè pawòl Bondye di ki Nikodèm se te youn nan chèf jwif yo. Se konsa, lè Nikodèm te vini pou dyaloge ak Jezi, li te di konsa, Mèt, nou konnen se Bondye ki voye w moutre nou tout bagay sa yo, paske pèsonn pa ka fè tout mirak. Konprann, li te vle di konsa, Jezi, pèsonn pa kapab genyen don pou fè anpil mirak si Bondye pa avèk ou. Konprann sa? Jezi pa t di l plezi. Non, Jezi te reponn li, mezanmi. Sa m ap di w la, Nikodèm, se vre wi. Sa m ap di w la, se vre wi, pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye wa a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Konprann? Si yon moun potko fèt de nouvo, yo pa kapab wè peyi wa ki nan syèl la. E apre, Jezi te di konsa, Sa m ap di w la, se vre wi. Pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa a si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Sa vle di ke Jezi te di, si yon moun potko fèt yon dezyèm fwa, li pa kapab wè. Si yon moun potko fèt nan dlo ak nan Sentespri, li pa kapab antre nan peyi wa ki nan syèl la. Jezi t ap pale ak yon gason ki te youn nan chèf jwif yo, yo te konnen lalwa Moyiz, li t ap konnen tout Ansyen Testaman an. Depi li ti katkat, li te etidye lalwa Moyiz, e menm si sa, Jezi te di l konsa, Nikodèm, si ou pa fèt nan dlo ak nan Sentespri, ou pa gen dwa ni wè, ni antre nan peyi wa ki nan syèl la. E se menm sitiyasyon k ap rive sejousi sou lavi anpil moun. Lè Jezi te di se pa tout moun k ap plede di Mèt, Mèt ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la, Jezi ap vle di menm bagay, men nan lòt jan. Pou Nikodèm, Jezi te pale dirèkteman. Jezi te di l, fòk ou fèt de nouvo. Sa vle di ke li pa di Nikodèm, tout relijyon ou genyen, tout tit, tout konesans fizik ou genyen, li pa di anyen repitasyon ou genyen, fòk ou fèt de nouvo. Konprann, Jezi te di pou Nikodèm, fòk ou fèt nan dlo ak nan Sentespri. Fèt nan dlo, sa vle di yon antèman atravè batèm nan dlo a. Paske batèm nan dlo a, sa vle di yon antèman. Sa vle di ki anvan ou ap touye egzijans lachè w, e apre fòk ou batize nan dlo a. Fòk ou deside sispann fè volonte pa w pou ou mache nan volonte Jezi. Men batèm nan dlo a sèlman gen valè si apre ou soti nan dlo a, ou vrèman te kite tout lavi ou ansyen nan dlo a apre ou batize. Konprann fò, sa vle di ke ou va genyen yon kalite lavi nouvo, ou va kite nan dlo tout egzijans lachè ou. Konprann? Yo te antere atravè batèm nan dlo a. Se sa ki vle di batèm nan dlo a. E apre ou fè konsa, ou ap resevwa batèm Sentespri. An reyalite, tout moun ta dwe resevwa batèm nan dlo apre li soti nan dlo. Konprann sou sa? Nan menm jan te rive ak Jezi, Jezi te batize nan dlo, alè Jezi deja resevwa batèm Sentespri. Men malerezman, nou, se ti kras moun ki deja resevwa batèm Sentespri, apre li resevwa batèm nan dlo a, alè. Konprann? Gen moun ki deja resevwa batèm Sentespri anvan yo batize nan dlo a. Poukisa? Paske Bondye deja konnen ke moun sa yo ta batize nan dlo a apre tout bagay sa yo. Moun sa yo te demontre devan prezans Bondye yon senserite nèt. Men, nòmalman, yon moun ap koute vwa Bondye, li repanti, apre li batize nan dlo. Konprann? E se egzakteman konsa. Premyèman, yon moun koute vwa Bondye, atravè pawòl Bondye, Sentespri va touche sou li pou li repanti. Apre li repanti, li deside touye egzijans lachè l, e poutèt sa a, li va batize nan dlo a. E sa vle di yon antèman. E sa vle di ke li antere lanati imen an, li antere egzijans lachè l. Paske si yon moun anvan batize nan dlo, si li deside fè konsa, li te batize vrèman. E batèm nan dlo respekte moun sa yo ap rive kòrèkman. E apre yo batèm nan dlo, moun sa yo kapab fèt de nouvo epi resevwa batèm Sentespri. Mwen vle ou konnen sou yon bagay, mezanmi. Gen anpil moun, malerezman, gen anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen. Konprann? Anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen ke yo ap plede di Jezi konsa, Mèt, Mèt, yo ap fè mirak, yo ap anonse bon nouvèl, yo ap fè lwanj pou Bondye, yo ap chante pou Bondye, yo ap danse nan prezans Bondye. Se moun ke aparentman yo deja soti Bondye. Ki se menm ka Nikodèm. Aparantman, Nikodèm te yon gason ki t ap mache devan prezans Bondye. Men se sèlman aparans, paske anndan tèt li, Jezi te egzòte l. Anndan tèt li, li te kontinye menm moun ki t ap genyen lanati adamik. Konprann sou sa? Sa vle di ke aparantman Nikodèm t ap mache kòm yon moun relijye, ki t ap pran yon jou repo, ki t ap fè tout bagay kòrèkman nan sans fizik. Men, anndan tèt li, lanati adamik, lanati peche a, te kontinye kontwole l. Jezi te di, Jezi te di, Bondye w, li te di, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Se konsa, prete atansyon. Gen anpil moun ke di m konsa, Evèk Macedo, mwen vle fèt nan dlo, mwen vle fèt nan Sentespri tou, mwen vle tounen yon moun, yon moun ki va sòti Bondye. Men kisa mwen bezwen fè? Di m, kisa mwen bezwen fè pou mwen fèt de nouvo? Lè sa, mezanmi, se sa, se petèt sa a ki n ap kòmanse kanpay jèn de Danyèl. Nan jèn de Danyèl, n ap pale pou tout moun kite tout enfòmasyon sou lemonn, yo ap kite tout bagay deyò pandan 21 jou. Paske nou n ap fikse atansyon nou, lide nou, kè nou, lespri pa nou, ki sèvo nou, n ap fikse atansyon nou sèlman sou tout sa ki enplike pawòl Bondye a. Senpleman konsa. N ap panse dapre panse Bondye. Konprann? Lè yon moun fè jèn Danyèl, yo ap fè lekti sou pawòl Bondye a plis ak plis. Yo ap plonje sèvo yo sou pawòl Bondye. Se sa ki vle di jèn de Danyèl. Konprann sou sa? E otomatikman yo ap chache Sentespri ak tout fòs yo pandan 21 jou. Pa egzanp, e ansanm jèn de Danyèl, ou ap fè frè parèy, ou ap fè frè parèy ou byen. Konprann sou sa? E sitou manm fanmi ou k ap rete an menm kay avè w, anndan menm kay. E petèt w ap di m, Evèk Macedo, men mari m, l ap itilize dwòg, mari m genyen yon fanm deyò maryaj, mari mwen ap fè anpil mechanste, kisa mwen bezwen fè? Zanmi mwen, fòk ou trete l byen kòmsi ou ta trete tèt ou. Se sa. Se egzakteman konsa. Fòk ou mete tèt ou nan plas mari w. E fòk ou trete l byen nan menm jan ou vle li trete w. Menm ke li potko trete w byen, trete l byen. Fòk ou fè konsa, se sa ki Jezi anseye sou pawòl li. E nan menm jan, tout madanm, tout mari bezwen fè konsa ak madanm li yo tou. Jèn Danyèl n ap fè, sa se yon kalite sakrifis, sa se yon kalite atitid lafwa. Ou ap nye volonte pa w, ou ap kite tout rezo sosyal, ou ap, e si ou gen aksè sou rezo sosyal ou, se sèlman pou ou wè kèk bagay ki enplike pawòl Bondye. Restan, ou ap meprize pandan 21 jou pou ou konsa, pou ou mete sèvo ou, pou ou mete lide ou apa pou Bondye pandan 21 jou, e an menm tan, ou ap fè frè parèy ou byen, w ap fè kèk bagay bon pou yo. Petèt w ap di m, Evèk Macedo, men se trè difisil. Mezanmi, tout zanmi m yo, prete atansyon. Bagay ki pou Bondye, se pa fasil. Jezi te di ke pòt ki fè nou antre pou nou antre sou lavi ki p ap janm fini an, se etwat. Se ti kras moun ki kapab antre sou pòt konsa. Nou ja medite sou yon gason ki rele Nikodèm, ki aparantman li t ap genyen, li t ap mache nan prezans Bondye, men se te sèlman aparantman, men anndan tèt li, li t ap mache anba esklavaj lanati imen an. Konprann sou sa? Sa se reyalite. Sa vle di ke aparantman Nikodèm se te yon nonm de Dye, men anndan tèt li, li pa t soti Bondye. Nan menm jan, se moun ki rele tèt yo kòm kretyen, yo ap di Jezi se Senyè mwen, mwen deja aksepte Jezi. Men, malerezman, anndan tèt yo, yo gen konsyans ke yo potko soti Bondye. Ou pa bezwen eseye moutre pou lòt moun ki deja soti Bondye. Non! Konprann? Mwen pa vle demontre lòt moun ki mwen deja soti Bondye. Non. Mwen pa bezwen pwouve pou pèsonn ki mwen deja soti Bondye. Mwen bezwen pwouve pou Bondye, devan prezans Bondye. Konprann, si ou genyen lasirans ke Sentespri te ba ou, ou pa bezwen ke lòt moun vin pou rekonèt ke deja soti Bondye. Bagay pi konsekan, se tou sa ou ye devan prezans Bondye, se pa devan lèzòm. Sa se reyalite. Se konsa, tou sa n ap wè, se sa, ke anpil moun ap plede di Jezi, Mèt, Mèt, anndan legliz, tou prè lòt frè li yo, e tout moun ap wè yo, ap pase yo kòm yon moun ki ka soti Bondye, men anndan tèt yo, yo ap fè adiltè, yo ap fè pwostitisyon, yo ap fè anpil mechanste. Nan lavi yo finansyè, yo ap eseye gen avantaj epi fè lòt moun an menm tan gen devantaj. Konprann sou sa, mezanmi. Gen anpil moun sa yo ki rele tèt yo kòm kretyen ki yo ap swiv tèt pa yo. Yo ap adore Bondye sèlman nan bouch. E moun k ap mache konsa, yo gen konsyans ki yo egoyis. Yo gen konsyans ki yo potko soti Bondye. Men, poutèt ipokrizi yo genyen, yo ap vle poze tèt yo kòm yon moun ki deja soti Bondye. Men Jezi te di, se pa tout moun k ap plede di, Mèt, Mèt, ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la. Konprann sa, mezanmi. E, an menm tan, mwen vle reponn pou anpil moun konsa. Nan jèn Danyèl, gen anpil moun deja di m konsa, Evèk Macedo, kisa vle di swaf epi grangou jistis la? Se jisteman konsa, mezanmi. Se jisteman moun k ap mete tout fòs yo sou lotèl pou resevwa tout sa ki Bondye te pwomèt. Pa egzanp, n ap wè, n ap gade anpil temwayaj ke apre yo te rekonèt ki yo te bezwen resevwa batèm Sentespri, yo te kòmanse reveye nan douvanjou pou chache Sentespri. Yo te sakrifye yo, yo te nye tèt yo pou fè Bondye plezi. Konprann? Gen anpil moun ki te reve anpil, te reveye anpil fwa nan douvanjou, menm ki alè, 3 zè apre, yo te bezwen reveye ankò pou yo soti nan travay. Menm si sa, yo te deside fè konsa paske yo swaf. Yo swaf. Mwen menm te fè konsa anvan mwen resevwa batèm Sentespri. Mwen te nye tèt mwen anpil fwa. Konprann sou sa? Mwen te mache, mwen t ap mache pi lwen peche. E mwen te kòmanse swaf pou Bondye. E depi moman mwen te swaf Bondye, Sentespri te revele tèt li pou mwen, li te batize m nan Sentespri. E se menm bagay Bondye vle fè avè nou, mezanmi. Bondye vle ou swaf pou li. E jèn de Danyèl, se jisteman konsa. Jèn Danyèl, pa egzanp, si ou pa swaf Bondye, si ou ap kòmanse fè jèn de Danyèl, ou ap deziste apre 3 jou, 4 jou, konprann sou sa? Moun ki pa swaf, tout sa yo ap kòmanse pou Bondye, yo ap deziste nan mitan. Konprann sou sa? Ah, mezanmi, men moun ki swaf Bondye, yo ap kòmanse jèn Danyèl, yo ap mache konsa jiska lafen, e menm si sa apre tout bagay sa yo, yo ap kontinye nan lafwa. Se moun sa yo k ap resevwa batèm Sentespri. Pa egzanp, nan menm jan vèy de nwi, m sonje ki nan tan lontan mwen t ap fè jèn de Danyèl, jèn non, mwen t ap fè vèy de nwi, e pandan tout douvanjou, konprann, n ap kòmanse minwi, n ap fini lè solèy klere nan maten. E nòmalman, tout moun ki t ap patisipe avè nou, lè prèske katrè nan douvanjou, majorite moun te resevwa batèm nan Sentespri. Konprann, sa vle di ke yo pa t resevwa batèm nan Sentespri nan kòmansman vèy de nwi. Konprann, n ap kòmanse, nòmalman nou t ap kòmanse minwi, nan lòt vèy de nwi nou t ap kòmanse 11è aswè. Men katrè nan douvanjou ki majorite moun te resevwa batèm Sentespri. Sa vle di ke si w vle resevwa batèm Sentespri, si w vle fèt nan Bondye, paske nan mitan moun ki Bondye, Jezi te di ki se pa tout moun k ap plede di Mèt, Mèt ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la, men va antre nan peyi wa ki nan syèl la sèlman moun ki deja fèt nan dlo a epi nan Sentespri. Men restan, ki majorite moun, pifò moun, malerezman, yo p ap antre nan peyi wa ki nan syèl la. N ap kòmanse jèn nan Danyèl depi jou 25. Konprann? Nan dimanch k ap vini an, minwi, nan samdi pou dimanch, n ap kòmanse jèn nan Danyèl. Dakò? Se pou Bondye beni nou tout jiska demen. Nan non de Jezi Kris. Gras a Dye.